Hey guys! Talè a, m poste yon ti foto pou m montre ke m pral kòmanse podcast mwen. Now, mèsi avèk tout moun k ap selebre avèk mwen yo. E m panse ke w ap enjoy podcast la paske m ret kwè ke sou Facebook la, sa m ta renmen di yo anpil de fwa m pa gen tan pou m di yo. Men, genyen yon bagay ki alarme m ke m wè k ap pase sou Facebook, sou comment mwen yo. Se, oubyen nan mesaj mwen yo, se yon bann jèn ki ap ekri m, ki ap di m, Mesye Johnson, èske w ka ban m sa a? Mesye Johnson, èske w ka fè m gen yon ti sistèm konsa? Mwen rete kwè nan 2019 la. Mwen rete kwè nan mond Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, e kouman rele lòt yo? LinkedIn kounye a ke m kòmanse aji trè rapid sou li. Nou dwe sispann mande kòm jèn Ayisyen. Atitid mandyan sa a mete nou nan radòt nou ye kounye la a. E se yon estrikti sistematik li ye. M sonje lè anbasad amerikèn ekri nòt de près pou l fè konnen ke yo p ap bay gouvènman ayisyen lajan ankò. Kounye la se de ONG ke y ap sipòte. Lontan, lè mwen menm avè w ap tande radyo, se te le gouvènman ameriken fè kado a gouvènman ayisyen 100 mil dola, 200 mil dola. Lontan lè m te piti, chif sa yo se te gwo chif. Aprè sa ou vin tande l tonbe nan milyon. 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon. Epi finalman, sou Preval mwen kwè sa rive l, blop! Yo kanpe, yo pa bay gouvènman lajan ankò, kounye a yo bay ONG. Men retonbe a se yon retonbe nasyonal, se yon retonbe ki di sou nou. Nou kreye tout fout yon jenerasyon de mandyan. Pastè ap mande, nèg kòl nan kou ap mande, anplwaye leta ap mande, anplwaye nan prive ap mande, jèn ap mande, fanm ap mande, gason ap mande, timoun ap mande, tout moun ap mande. Tout moun ap mande. Men m vini pou m di w jèn ayisyen, gon lòt fason ke w ka fè l. M vini pou m di w jèn ayisyen ki nan dyaspora, ki Chili, ki Brezil, ki Miami, ki New York, jèn ayisyen ki an Ayiti gon lòt fason ke w ka fè l. E gon lòt fason jèn ameriken yo fè l ki reyisi. Olye ke w di m ban m, ann chanje konvèsasyon an. Ann di envesti nan mwen. Mesye Johnson, mwen rele Ti Paul, mwen genyen 200 mil moun k ap swiv mwen sou Instagram, mwen genyen 150 mil moun sou Facebook mwen, mwen fè pati de 20 gwoup WhatsApp ki gen 250 moun, 256 moun sou yo. Mesye Johnson, mwen gen yon platfòm, m ap devlope l pandan 5 an. Sepandan, m bezwen bèl kamera sa m wè w poste a. Mwen bezwen Rodecaster sa m wè w genyen an. Mwen bezwen Zoom H5 sa m wè w genyen an. M bezwen mikwo Shure sa ke m wè w genyen an pou fè podcast ou a. Paske si w ka annik achte tout epi w plake l sou yon tab ba w lakay ou, sa vle di w gen mwayen ekonomik pou achte de twa lòt, Mesye Johnson. Pa ban m anyen, Mesye Johnson. M p ap mande w envesti nan mwen. M konnen w gen Napo Depo Chili. M konnen w gen Azur College nan Miami. M konnen w gen Azur High School ki online. M konnen w gen Azur Inivèsite ke w pral ouvri an Ayiti. M konnen w gen lòt biznis ke w pa mansyone. M konnen w fè vwayaj an Chin. M konnen w fè vwayaj an Izrayèl, Mesye Johnson. Envesti nan mwen. Ou wè kamera sa a, si w ede m genyen l, Mesye Johnson? M ap ba ou 2 zan reklam. San gade dèyè. Ou wè Roadcaster sa Mesye Johnson ou ta renmen m genyen an? Ebyen, m pa gen pwoblèm ditou. Se vre l vann 600, 700 dola, men mwen menm m pa t ap jwenn mwayen lajan sa kounye a. Men m gen 2 zan reklam. Depi m poste yon ti post, kèlkeswa kote a m ap tag ou, m ap mansyone w ladan. Sispann fout mande. Ou pi fò ke sa. Ou pi gran ke sa. Depi yon moun ap ba w li kontwole w. Labib di moun ou dwe a se esklav li ou ye. Ou pa ka jèn epi pou ap fout esklav moun konsa. Rann tèt ou valab. Mande pou yo envesti nan ou paske ou vo yon envestisman. Dezyèm mo m ta renmen w sispann pou mwen. Ede m. Bullshit. Èske nou ka kolabore? Ou konprann mwen? M gon bann nèg sou medya sosyal yo m ap chache yo. Ou pa wè depi m pale m tag yo. Ou pa wè depi m ap pale m mansyone yo. Pa egzanp Banj. Alain Boucicaut, Carel Pèd, e Chokarel la, Ed Lozama, Paul Villefranche. Ou pa wè depi m pale m tag nèg sa yo, m mansyone yo. Pou ki rezon? M ap chache yo. Se de lidè dopinyon yo ye. Li pa koute m yon mèrd. Maten an m leve m deside pwomote Flev avèk konviksyon. Li pa koute m yon mèrd pou m fè sa. Epi nou gen yon bann nan nou ki chaje yon bann moun sou Facebook, yon bann moun sou Instagram. Epi nou pap menm mansyone Azur Collège yon jou. Epi nou panse epi n ap vin nan mouda m vin mande mwen. No! Sispann mande pou moun ede nou. Mande pou kolabore avèk li. Chaje bagay ou ka kolabore piti. Facebook ou a se yon asset li ye. Moun vann Facebook follower yo. Twitter w la se yon asset li ye. Ou se yon moun ki itil sosyete a, ke w ap fè yon moun ri. Pa egzanp, mwen genyen Jeanne 12, la fè dènyè a m wè k poste ti bagay mwen, mwa, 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 mwa. And then, I just spend a good day tèlman m ri. M gen plizyè lòt nèg ki sou Facebook la ki fè w ri. Men w ka itilize l kòm yon asset. Olye ke w vin fè pati de bann moun k ap mande maten, midi e swa. Anpil nan nou avèk yon bann folder tou sal anba bra nou, chaje pwojè nan bann pousyè an Ayiti, ap mache trennen djòl nou devan moun. Mande, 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 mande. Epi n pa janm jwenn, epi n ap mache bay manti. Itil tèt ou. Moun sa yo w ap mache mande a pipi, poupou, menm jan avè w. Se yon moun yo ye tou. Medya sosyal yo pou yo menm jan avè w. Instead of you ap mande pou ede m, enben mande pou kolabore. Paske ou gon pawòl ou ka di tou ki ka chanje lavi yon moun. Ou gon temwayaj tou ki ka chanje lavi yon moun. Pa konsekan, si ou gon pawòl ou ka di, si ou gon temwayaj ou ka bay, enben ou se yon moun ki ka chanje lavi moun tou. Enben, olye ou sispann ap chita ap mande, mande pou kolabore. Se lè w kolabore nou egal. Lè y ap ede w se moun sa k ap ede w e men w pa ka di moun k ap ede w la anyen. Echanj de sèvis piti. Ou se yon komedyen k ap fè bagay met sou Facebook, sou Instagram. Then, echanje avèk mwen. Mesye Johnson, m pa t fini an reto. Men, m gon bann moun New York ki bezwen high school diplòm ke m ka mennen 10 moun ba ou. Èske ou ka ede m fè high school diplòm mwen gratis nan Azur High School? Echanje avè m. Mesye Johnson, madanm mwen ap rantre Ozetazini, l gon viza touris. M konnen w bay viza etidyan pou moun etidye. Mwen konnen, m gon mikwo nan bouch mwen an Ayiti. Ayiti lòk. Men madanm mwen gon viza, l ta renmen vin etidye. Kisa w ka fè pou madanm mwen etidye nan Azur College? Èske se demi bous? Èske se yon bous detid? Mwen menm an retou m bay tèt mwen. Toutotan madanm mwen nan Azur College la, m ap pwomote l nan mikwo sa m genyen. M ap pwomote l nan Twitter, m ap pwomote l nan Facebook. No! Vin trennen djòl ou devan m. Mesye Johnson, m ka jwenn yon scholarship? No, e pa mwen k papa w, m p ap ba w scholarship. Fè tèt ou itil tou. Kouman fè se mwen? Kouman fè se moun rich la k pou ap ba w toutan? Pandansetan w chaje bagay ke w ka bay. N ap blèm laboujwazi. Sa k fè n pa al jwenn mesye Boulos, di mesye Boulos, m ta renmen lave tout machin nan paking ou yo pou ou chak maten an retou pou w peye lekòl pou mwen. No! Nou pito ap pete fyèl li tou senpleman paske l akonpli yon bagay nan vi l. M gon piti, Kòman m ap di sa, m gen yon piti ki vin jwenn mwen an Ayiti. Misye di mwen l fini lekòl, manman l mouri, papa l mouri, li orphelin de père et de mère, yo toujou renmen di w radòt sa. Kijan m ka ede l? M di misye, montre m kanè w. Misye montre m vre, li konpoze nan lekòl li, li te, m kwè li te twazyèm. M di waw. M di misye, m fè tout yon bann ti tenten bagay ki pa t fè sans non. Men misye reponn yo, m reyalize ke se yon piti ki entèlijan, ki smart. E m di misye, ok, m ap peye lekòl pou ou. Good, m di, sepandan, depi w pran nouvèl mwen an Ayiti, chak jou mwen an Ayiti a, m vle w parèt la bonè nan maten anvan w al lekòl pou w vin lave machin mwen. Anndan ou deyò. Ou serye mesye Johnson? Yes. Kouman w panse m jwenn lajan pou m peye lekòl ou a? Yo pa t di w se machin mwen konn lave tou Miami ki fè m te jwenn lajan? Non, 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 m pa, non, non, m wè w sou Facebook, m pa, non, non, m pa kwè. Ou serye mesye Johnson pou m lave machin ou? Enben, ok wi. Ok, bon, enben, mèsi wi mesye Johnson, m ap tounen. M pa janm wè l. Oh, ou twò bon pou lave machin mwen? Pou w kapab jwenn lajan pou w peye inivèsite w? Men pandansetan mwen menm ou pa konn kisa m fè pou m peye lajan pou m peye, pou m jwenn lajan sa pou m peye l pou ou a? E nou konn sa k veksan, m ap di w sa k veksan, se ke lè m ann Ayiti, premyèman, le pli souvan se yon machin mwen lwe, m pa vle moun konn ki machin mwen kondi. Men dezyèmman tou, m pa youn nan nèg ki janm vin nan biwo m plis ke 10 è di maten. So sa vle di salopri a pa t ap janm gen chans li pou l lave machin mwen yon fwa nan vi l. But! Tou senpleman paske l ayisyen, tou senpleman paske l panse l enpòtan ke tout lòt jèn k ap lave machin Ozetazini pou al nan inivèsite yo, pou ke li pi enpòtan ke tout lòt jèn ki Sendomeng, tout lòt jèn ki Chili, ki tout lòt jèn ki Brezil, se machin y ap lave pou yo kapab al nan inivèsite. Salopri a pèdi chans li pou l jwenn yon moun ede l. Li prefere mande ban m, li prefere yon moun ede l ke l kolabere a yon moun. Kolabore olye ke w mande. How about ou menm ki an Ayiti ki ta renmen fè yon ti biznis? Ki pa gen PayPal, ki pa genyen mwayen pou pran kat de kredi, ki pa ka al nan yon bank pou mande yon kat de kredi. Then, partner. Olye ke w rele dyaspora, monchè o, monchè m konn, ou gon jan ou ka ede m. No! Partner. Avèk dyaspora. No! M konn sa k genyen wi. Ban m di w kisa k genyen. Ou se Ayisyen. Ou se Ayisyen. Ou twò bon pou w partner ak yon moun. Ou se Ayisyen, ou twò pòv pou lè lajan ap fèt pou w ba moun nan pati ou te pwomèt li a. Ou se yon Ayisyen paske ou pa ka bay okenn lòt Ayisyen parèy ou rapò paske li twò bon, ou twò bon, ou twò gen konfyans nan tèt ou. Depi yon Ayisyen mande yon lòt yon rapò, enben pa konsekan, mesye gade Johnson kounye a k ap mande m rapò mezanmi. O sa l panse m ye la, se vòlè m ye, men pandansetan w ap fout blan an rapò, w ap fout chilyen an rapò, w ap fout brezilyen an rapò, men mwen menm nan menm ou pa okipe m menm. Partner. E lè w partner a, sa w te pwomèt w ap bay la, bay li. Se konsa w vin yon moun. Se konsa moun vin respekte w kòm jèn biznisman, kòm jèn antreprenè, kòm m tande n ap rannafle tout jounen sou entènèt, o m se yon antreprenè, e m te soti de la, m monte la, m monte la. Gen yon bann nan nou, istwa n ap poste sou Instagram, istwa n ap poste sou Facebook, gen yon jou pou l fout avili nou, pou l trangle nou. W a remake ke jodi a m trè fache nan videyo m nan. M gon dènye bagay m ap ankouraje w fè. Sa se pou ou ki pral anba post mwen, anba post Radio Caraïbes, anba post tout moun k ap poste tenten w yo. Sitou nou menm ki Chili, ki Brezil, k ap poste pou moun achte kat telefòn, oubyen pou moun achte kat a rad ba, oubyen kouman ka rad ba, m pa konn kouman l rele yo, k ap poste bann tenten nou yo, fo cheve n ap vann sou entènèt, tout yon seri de bagay. E si pandan m ap fè live mwen yo, ou parèt anba live mwen an, ou wè m poste live pou yon, ou wè m poste yon bagay, ou chwazi youn nan biznis mwen yo ke w wè m ap pwomote yo, epi w koupe ti post mwen an, epi w poste anba post mwen an avèk non w sou li. Epi aprè sa, ou pwomote tèt ou. Ou panse sa ap desann ou, oubyen sa ap fè w byen? La fwa dènyè m wè yon piti fè sa pou mwen sou Facebook la, I was like, wow! Non sèlman m mansyone non l, mwen like post li a, e m garanti w m pral kòmanse pwomote misye. Olye ke w monte anba post yon moun, w ap poste tout pa w, tout zafè k konsène w, san w pa konsène moun sa a, enben kòmanse pwomote moun sa a tou. Kòmanse pataje videyo l yo avèk yon ti comment ki bèl. Kòmanse ale anba post li a, pran post li a, epi pouse l anba 2, 3, 400 zanmi w, di l tande m byen, nèg sa a, moun sa a gen yon bagay l ap di ke m renmen. Then, fè l konnen ke w ap fè sa. Epi apre sa, vin anba post li a kounye a pwomote tèt ou. Ou vle konn sa bay bay? Enben bay. Jèn Ayisyen, ann chanje konvèsasyon an. Olye w ap mande pou yo ba w, mande moun nan pou l envesti nan ou. Olye w ap mande pou moun nan ede w, mande l pou w kolabore avèk li. Fè yon echanj de sèvis, paske kounyela nou tout nou valab. Social media mete nou sou menm pye degalite. Si w genyen 20 gwoup WhatsApp ou fè manm ladan, olye w ap poste tenten politik tout vire tounen k p ap ede w anyen, kòmanse poste yon seri de bagay ki ka ede nèg tankou m yo k pa gen tan reach plis moun pou m gen lajan pou m ka ede w. Ou wè sa m di w la? Mande pou moun partner avèk ou nan dyaspora. Olye ke w ap voye mande 100 dola, 50 dola maten, midi e swa. Jenn fanm, olye ke w ap vini madan papa tout jounen, fè tèt ou itil. Mande papa sa pou l ede w. Lè l ap rantre sot Ozetazini pou l pote yon malèt Victoria's Secret pou ou pou kòmanse vann ti cheri. Se vre, bagay la bon, men kwè m si w vle. Lanmou pa ase pou kenbe yon gason kounya. Lanmou pa ase pou kenbe yon jenn gason kounya. Sitou bann nou menm ki gen nan 25 an, ki gen bèl ti dèyè, de bèl pè tete, epi k ap chache yon granmoun tankou m. Pou nèg tankou m yo ke lavi nou gentan fin santre deja, lanmou pa sifi. Nou bezwen yon fanm ki p ap ban nou anyen non, men nou bezwen yon fanm lè nou ba l 20 dola ki pa al vann, ki pa al nan, kouman rele, nan, kouman rele bagay yo a, m pa konnen, m pa sonje bagay nou di an. But ki pran 20 dola sa ki ka vire l an 25. Lè sa a kounyela ou rann tèt ou valab. Jenn gason, sispann al ba blan kouche nou fè masisi pou granmesi an Ayiti. M rive nan yon restoran lafwa dènyè a Pòtoprens, m ap gade yon bann jenn ti gason, bèl looking avèk yon ti blan, e m garanti w, You turn yourself into a gay man just by necessity. M pa gen pwoblèm non si w dakò se masisi pou w ye. But paske lavi a, anpil nan nou tou senpleman paske nou refize konprann sa ki bon anndan nou. Nou prefere ap pwostitiye tèt nou kòm jenn gason avèk yon ti misyonè blan oubyen yon ti nèg k ap travay nan anbasad pou yon viza. Gen lòt fason. Ann fè bagay yo yon lòt fason jèn ayisyen. Nou bezwen yon nouvo jenerasyon de moun, nou bezwen yon nouvo jenerasyon de jèn fanm, nou bezwen yon nouvo jenerasyon de jèn gason ayisyen. Premyèman k ap valorize tèt yo, men k ap valorize lòt frè e sè ayisyen parèy yo. Toupandan nou pa ka fè sa, enben n ap toujou ret nan kaka mwèn ye la nan peyi sa a. Pa kite timoun nou yo tande videyo sa a, tanpri. Cause li soti nan yon moman, li soti nan yon plas trè nwa anndan m. Ou wè m p ap ri ladan l, anndan m nwa semèn sa yo pou Ayiti. Anndan m nwa semèn sa yo pou jèn ayisyen an. Sitou ou menm jèn antreprenè k ap mache mande sou entènèt la. Nou gen yon jenerasyon de mandyan. Chanje konvèsasyon an, monte nivo a, ann chanje konvèsasyon an. An depi de sa w tande m pale a. I don't know why I love you. I don't know poukisa m renmen w eta sa. I love you. Mwah. Sa gen pou l chanje, ok? Ciao, ciao.